Amen. Amen. Nèg yo pran, nèg yo pran peyi a, yo vann Ameriken. Nèg yo antere nou ansanm. Viv ansanm nan peyi a, pa goumen kont bandi, goumen kont Leta. Leta kreye viv ansanm nan peyi a. Wè ka fin avè nou, wè vann Ayiti. E nèg yo fè bandi a menm. Nèg yo konstwi bandi. Yo bezwen nou sot la pou n al ranfòse bandi. E sa, wè nou fè viv ansanm. Wè nou pa goumen kont bandi, n ap goumen kont Leta. Leta kreye viv ansanm. Paske nou pa nan geto, nou pa gen pou n achte zam. Leta kreye bandi zam. Yo di pa sa Ameriken nan la, anfas nou la. Bandi ki te pran konsyans deja, yo di e Leta ki mete bandi a. Bandi yo pran konsyans yo pa nan avè nou. Si bandi te vle touye pèp la, si nou te konn sa ki te rete. Si bandi t ap tiye pèp. Kouche 18 mas ane pase, ane a la nou tounen ankò, nou di n ap bay gaz 11 è di swa, moun leve yo pa. Bandi pa bay pèp la yon pwoblèm menm. Kisa nou vle moun fè? Èske Lasalin nou prale? Èske Vilaj de Dye ap voye tout ti jèn ki anndan la yo? Pandan se tan yo pa gen manman, yo pa gen papa. Gon granmoun la a 87 li la. A 87 li la, li pa gen pitit, li pa gen madanm, li pa gen frè, li pa gen sè. Pandan se tan li avè n. Nou vin la pou n mete yo deyò. Kisa nou vle moun fè? Nou pa la sou Jovenel, nou pa la sou Martelly, nou pa la sou Jean-Claude. 2004 nou la. Tout tray ki pase nou la. Èske yo jwenn zam anndan 18 mas moun yo te pran yo t arete yo t al fè dimanch avè yo? Èske yo te jwenn zam la? Èske nou touye moun la? Ki zak malonèt nou fè la? Ki fè jounen jodi a yo pa ba nou dele? Yo di yo pa ba nou dele pou nou kite la. Yon chanm kay Pòtoprens peye 35 mil dola. Si w pa gen 35 mil dola w pap peye yon chanm kay. Kisa yo vle nou fè? Ki kote nou prale? Lè yo di nou kite la, yo pa ba nou dele. Men ki kote nou prale? Èske Matisan nou prale? Èske Leta pa gen pitit? Yo di direktè ladwàn nan bezwen la pou fè pakin machin. Nou menm se salon kay nou nou ye. Kisa yo vle nou fè? Leta pa gen afè nèg ki nan Leta. Madanm yo pa isi, pitit yo pa isi, y ap maspinen pèp la. Kwè gon bagay, yo kouri al aletranje. Nou pa gen etranje, nou pa gen wout sid pou n pase, nou pa gen wout Okap pou n pase, nou pa ka pase Kwadèboukè, nou pa ka pase Granri. Tout kote bloke, men kisa yo vle nou fè? Kisa yo vle nou fè? Ki tray nou? Èske lajenès la se konsa y ap fini avè l? W al lekòl, malgre w al lekòl, jounen jodi a moun k al lekòl yo se yo ki kenbe zam. Hein? Nou pa kapab ankò. Nou kouche. Tout kote cho, pa gen okenn kote. Kote n prale, sa n ap fè? N ap kite timoun nan api, api, nou pa gen kote pou n ale. Yo pa ka tounen Site Solèy, y ap tiye yo. Yo pa ka netwaye zam pou bandi. Se pou nou ranfòse gwoup banditis la. Paske peyi a konn se Se sou fwontyè pou l al fè l. Si Leta pou nou, se kite delè la, se lajan ki dèyè, se sou kò yo pou l ye. Devwa bòt la, ou se ki delè. Al lekòl la, tande. E pa sèl polisye, esklav, esklav domestik pou yo al lekòl. E pa sèl esklav domestik pou yo al lekòl, nou al lekòl pou nou malere nou ye. Ok? Nou pa gen menm pouvwa, nou pa gen menm opòtinite ak vye polisye djòl santi sa yo k ap vin fè, k ap vin enpoze pouvwa yo sou pèp la, ok? Men nou al lekòl, tande. Pa kite delè sa. Jodi a la, nou aprann konnen ke polisye sèke kan an, ta sanble ke yo bezwen mete nou deyò pa fòs. Eksplike nou kòman sa ye. Kòman sa ye? Se yon bagay gwo ponyen Leta ayisyen chwazi fè kont pitit li. E tankou yon paran ki vle abandone yon pitit li posede. Si Leta kite nou pase 50 an la, an 2 jenerasyon, se Leta ki koz. Se menm jan m toujou repete mo sa. Si m pa konn li, m analfabèt, se paran m ki koz. Sa vle di Leta ap vin di nou pa t gon tè, nou rekonèt nou pa t gon tè. Men tou Leta dwe fè travay li. Si nou pase 2 jenerasyon ki bay 50 an la, ou pa ka yon bon jou, ou poze w avi konjwe, ou di apre 5 jou w ap kite dèlè a, apre 5 jou vre, ou vini avèk cha, ou vini avèk kamyon CIMO, kamyon ULMO, delegasyon aryopò, jij depè, bakolodè, tankou ou tou vin moutre nou. Taba, Alexandre, nou angaje nou avèk direktè AAN nan k ap fè yon djòb tchoul estavèg. Paske nèg sa yo, yo pa al nan eleksyon, se tranzisyon yo bezwen pou blan an toujou ba yo fè tchoul, pou yo fè sa yo vle a. Nèg yo di nou espas la se pou yo, yo ba nou dèle 5 jou. Pandan 5 jou a, san yo pa ban nou okenn dedomajman, yo pa ban nou 1 dola, yo debake avèk bakolode, avèk ti cha, bakòp idmo, komisarya ayewopò, pou yo vin kraze geto a. Nou di nèg yo, sa pap ka fèt. Paske gen lè nèg sa yo ki gen chyen, yo mete l lakay li. Lè chyen an malad, yo mennen l lopital. E m ap di moun yo sa. Menm yon moun ki anfème ou ka ou ba l yon dèle lè l ap kite espas la. Nou se yon imen, nou gen souf, nou gen vi tankou yo tout. Sa ka rive nou malere, nou mizerab. Men fò nèg yo konsevwa nou an moun. Nou pa gen pwoblèm ak Leta. Yo di espas la se pou yo, nou prè pou nou remèt espas la. Men a yon kondisyon, la gon komite AAM ap pran plizyè manm nan komite a, l ap pran meri Taba ki se chèf komin nan, epi l ap chita avè nou, li fè yon negosyasyon pou l di nan ki kondisyon l ap ka leve nou. E l ap ban nou yon dèle pou nou kite espas la. Paske isi a nou gen plis ke 50 an depi n ap viv la. Sa vle di, e mo sa m toujou ap repete a, si m pa konn li se fòt paran m. Si Leta kite nou ka fè 2 jenerasyon se fòt Leta, se pa fòt nou. Si Leta te vle la, te vle devlopman ayewopò, depi sou 10 an, 5 an li te dwe gentan enpeche nou pa t menm konstwi tout vi sa yo. Sou nou. E nou gen referans, yon granmoun nan zòn nan ki rele Pè Rajou ki gen plis ke 50 an depi l egziste sou tè sa. M pa kwè nèg yo ta vle vini, tankou yon bagay yo pa bezwen, yo chache fatra, yo just te vle maten an, yo vin ranmase nou pou yo voye nou yon lòt kote. E nou gen prèv, n ap prezante yon granmoun nan zòn nan ki gen karyè plis ke 50 an, n ap prezante l devan laprès pou l di de twa mo pou nou. Atann sa, avan sa, polisye yo te la, ki sa k fè yo deplase? Revandikasyon nou, paske nou prè, nou di sa, tout revandikasyon nou, nou te fè l pwòp. Nou wè nou tèlman moutre nou, jan yo te inyore nou an, nou pa sa. Nou p ap bloke wout ayewopò a paske nou konnen l entènasyonal. Nou fè yon revandikasyon ki trè sosyal. Ki jan l ye? Nou di nèg yo, nou pa pral ranfòse gang. Nou pa pral jwenn izo. Si n gen konsyans tout sa travay la. Paske lè yon moun, m ap gade sou telefòn mwen, lè yon sòlda, Lanmò 100 jou dezobeyi, li kanpe, li di w pa la ankò, li tire l vizibman. M pa angaje tèt mwen pou m nan gang, m gentan gen karyè m. Si nèg yo gen karaktè Lanmò 100 jou, antanke yon leta kriminèl, ke yo vin la yo pase machin nan sou nou, paske nou pa gen kote nou prale, nèg yo ap fè lafòs, yo pa gen okenn fòs yo ka fè, yo ka voye bal, yo ka pase machin sou nou. Men pa gen okenn fòs yo ka fè avè nou. Lè polisye yo vin la, yo pa di nou anyen, yo annik rete la yo poste. Sa yo di nou? Polisye yo se tchoul sistèm lan, yo just ap pwoteje bòs yo, enterè yo, direktè yo, kòmsi m ka di w jij depè, moun ki vin mete pwosè vèbal pou demaske nou, men nou menm yo wè revandikasyon nou an, lè yo wè yon granmoun la, de je l pete, li pa gen okenn fanmi, li pa gen pitit, Komisarya ap oblije pran l. M pa ka al lakay mwen aprè bajou. Si w ap pouse m kounye a, ou angaje tèt ou nan yon pwoblèm, w ap pran pwoblèm lan. E si w panse m ka leve m al lakay m aprè bajou si m gen yon kote pou m dòmi? Kounye a ou angaje w nan yon pwoblèm, yo wè timoun, konsyans yo genlè repwoche yo paske nou menm nou e men nou gen, se laprès nou gen, se pèp ayisyen nou gen. Nou fè vwa nou rive lwen epi kounye a konsyans yo ka repwoche nou. Yo mande yon senk grenn nan nou pou nou chita avè yo a meri Taba, n ap tann desizyon yo. E n di nèg yo, sa k nan ide yo p ap ka fèt. Si se yon moun ki kache, ki gon men dèyè sa, di nèg yo kòb la m pa ka manje l, remèt kòb la. Dèyè sa e nou menm ki fè la.